Se li menm, rèp bagay kòmsi ki bagay fò nou gon jan fò n fè yo. Ou konprann? A di sijè sa, son sijè fò n byen trete l. Ay li pa fasil menn. Afè bagay fenomèn bagay kilòt sa, monchè. Anfen. Bagay grav. Fò n byen trete sijè sa wi menn, antanke jounalis. Monchè, bon, kòm mwen gen de twa medam k ap vini la, monchè. Dè ke n ap abòde yo kanmenm sou sijè a, men m pa rete pou y ap fè nou wont, men omwen kòm se jounalis nou ye, ou wè sa m vle di nou? Wi, n ap eseye kanmenm pou n avanse, nou rele nou. Medam! Bonswa medam. E kòman nou ye? An pasan mwen nou trè kokèt wi. Mèsi. E avan tou, e m ap di mwen ak konfrè a, nou se de jounalis, men m ap travay pou Chamimeuse Production. Wi, e jan ke nou di l lan, nòmalman, n ap travay pou Charly Benz. Alò, kidonk, selon yon fenomèn k ap travèse peyi a la, alò ke m pa konnen si toutfwa ke nou menm, kòmsi m te ka di, nou pa okouran de sa. Kisa ke l ye? Se ke nou gen yon kesyon de kilòt. Byen si, byen si. Yon kesyon de kilòt, sa vle di ke medam yo ap mache ak kilòt yo menm. Bon, alò m espere ke sa pa deranje nou, e jan konfrè a di a, e an pasan, nou gen mari medam? Wi, nou gen mari. Ok, nou gen mari, ok. Bon, si toutfwa nou gen mari, poukisa nou oblije kòmsi chak fwa n ap sòti, nou gen randevou, nou oblije mache ak kilòt? Poukisa? Oh oh. Se byen sa. Ebyen ou fenk vini? Kote w pase w tande sòlda a langè san minisyon? Hey! Wouy!